M renmen jan w ap pase ti men w nan cheve w la. M ta jis renmen kote w la pou se mwen k ap fè l pou ou. Men nan sa, men nan kisa n te la. W ap pase men nan cheve m? Yeah. Sa se wòl mwen, se devwa m. Pran swen de ou. Karese w, kajole w. Kòman karese m nan bèt akò? Nou genlè pa yon mank defo la, e pa yon gason non. Kòman pou karese m nan? Ou pa t oblije yon gason. Ou pa oblije sèlman ka karese yon gason. Okontrè, m ka plis byen karese w ke m karese yon gason paske m plis konprann kò w ke kò yon gason. M konn ki bò pou m plis akselere nan kò w ke kò yon gason. Waw. Le tan m ap pran pou m fè yon gason kòmsi like rejwi, m pap pran tan sa pou m fè w rejwi paske m gentan konnen deja ki bò pou m jwenn sa m ap chèche a. Kisa w panse? Bon, m panse mwen. Yo koken mètdam. Ou pa bezwen ban m repons kounye a. M jis vle w pran san w pran tan w pou reflechi epi nenpòt lè ou pa bezwen rive sou mwen pou di m oke ou prè non. Jis yon ti kominikasyon menm si e pa anyen ki serye w t ap di m m ap konprann ke w vle pi prè de mwen. Ou konn ou pa sa te di Ralph yè non. Kounye a e nan pwoblèm ou bezwen mete m avèk Ralph. M wè w ki kouche devan m nan ki gen yon bèl nen bagay like ou gen 2 bèl anba boul nan lestomak ou m wè m kap m pa vle di twòp pou m just pa vle di twòp pou m pa eksite w paske m vle w pran san w pran tan w pou w ka aksepte vanse nan lojik la. M pa vle w fè anyen ak presipitasyon. M vle w fè yon bagay ak ou menm. M pa vle w fè yon bagay paske m te di w tèl bagay. M vle w fè l lè w ap fè l la pou w konsyan de sa w ap fè a, pou w fè l ak tout bon sans ou e pou w satisfè de li, de eksperyans lan, pou w pa regrèt eksperyans lan. M pa la pou m pouse w fè anyen ki anòmal. M vle w pran san w pran tan w pou w konprann sa w ap fè a. Fè tout sa w ap fè la pase ti men nan cheve. M just imajine se mwen ki pou ta fè w konsa. Manzè chawony wi. M jis mande w, mwen pa mande w renmen avè m. Mwen jis mande w ban m aksè pou m pase yon ti tan bò kote w tou senpleman. Epi w ap konprann. Si pou renmen avè m, w ap renmen avè m aprè si sa enterese w. Men sinon, ban m konnen tou, e pa yon movèz eksperyans ke w pral fè, w ap apresye kanmenm. Menm si w pa ta anvi kontinye, m p ap fòse w, men w ap apresye. Kisa m ap apresye a? Yon ti moman bò kote m. Yon ti moman. M ap apresye l, m ap fè w apresye l. Paske estrateji m ap ede w konprann sètèn choz. De bagay ke w poko janm viv, ke w pral viv pou yon premye fwa, e ke w ap di, what? Konsa bagay sa te ye, gen w ap remake gen yon pati nan vi a ke w potko janm konnen. Se vre, pati pa w lan? Sa m ta renmen w eksperimante a. Mwen poko non, mwen pa konnen kòman sa ye. Ou pa ta renmen konnen kijan sa ye? Non, ou ka just esplike m nan bouch. M ta plis renmen w la. Pandan m ap esplike w, m ap fè demonstrasyon an ak ou. Si m te bò kote w, kisa w t ap fè m, Netty? M pa t ap fè w anyen ki mal. Mwen di w deja, m t ap pran tan pou m admire w, pase ti men m nan vizaj ou konsa, fè ti bo pou ou, file lang mwen sou bouch ou. M pa t ap menm fè gwo bagay avè w. M t ap jis pase lang mwen pou m leche kò w, that's it. File lang mwen nan fant tete w. Like, m renmen sa. M pa t ap fè grand choz.